Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan w ap gade show sa. Se Castor Show, epizòd 15 ki antre lakay ou. Nou lakay Woodna, ki se yon moun ki pase de prezantasyon. E m panse ou konnen l, ou konn sa l fè sou zile a. Ou konn ki pwojè l genyen sou zile a. Ebyen, nan epizòd sa a, nou pral fè yon ti pale ansanm avè l pou konnen plis de li. M ap raple w, Castor Show se yon show ki la pou fè pwomosyon pou zile a, nan tout domèn. Tout sa w konn fè de enpòtan sou zile a, ebyen, n ap ouvri pwojektè nou sou ou pou lemonn kapab konnen w. Kite m di w kòman ou ka swiv Castor Show. Ou prale sou Facebook, w ap tape MMS. W ap abòne, w ap like, epi w ap pataje. Ou prale sou YouTube, w ap tape Castor Show. Abòne, like, pataje. N ap tounen aprè poz la avèk envite a. Nou tounen aprè poz la pou nou kontinye avèk emisyon an jodi a la. E menm jan m te di w nou kay Woodna, e se Wood Hair Makeup. E Wood Hair Makeup, ou menm ki bezwen fè makeup de beauté, e fè vizaj ou byen bèl, ou gen randevou avèk mennaj ou, ou pral nan maryaj, nenpòt kote ou prale, se Wood Hair Makeup, pa gen lòt chwa, se li menm. Jodi a la, nan Castor Show, nou gen avèk nou yon pèsonalite ki pase de prezantasyon sou zile a, e anpil moun konnen e travay l ap fè. Bonswa Woodna. Bonswa mesye Castor. E kòman w ye? Trè byen, gras a Dye. E nou lakay ou jodi a la, e Castor Show, e se yon show ke ou renmen, e ou se premye sponsor nou nan show a. Byen si. E kòman w santi w pandan w nan show a avèk nou la a? Pou m pa di m santi m timid, m pa vle di sa, men se premye fwa ke m pase devan kamera. E sa se yon bagay ke m pa t swete fè, paske nan tout sa m gen pou m fè, m pa swete yon atis, yon bagay konsa, paske m pè kamera. Men kanmenm, m santi m byen nan po m. Pè kamera, sou kalte bagay sa w ap fè sou zile a, èske ou ta sipoze pè pwojektè? Ben, sa nan mwen, m jis pè. Paske m janm wè w renmen fè foto. Anpil. Enben, si w renmen fè foto, ou pa ka pè kamera. Se paske vrèman m pè l. Non, m pa menm pa t swete sa. Mwen se bagay m pa t janm atann nan vi m. Ok. E ou se Woodna, e ki bon non w? Woodna Vernet. Woodna Vernet. E n ap tounen talè avèk Woodna ki pral prezante tèt li, ki pral di kiyès li ye, kote l soti, èske l marye, plase oubyen divòse, m pa konnen. N ap tounen aprè poz la. Mwen se Woodna Vernet. Mwen se orijinè Lagonav. Mwen sòti dirèkteman Lagonav. Mwen fèt Lagonav. Mwen grandi Lagonav. E m leve Lagonav. Mwen fèt nan yon lokalite ki se Dorval, tout moun konn sa. Donk, mwen se sizyèm pitit nan fanmi m. Mwen se yon mère de famille. M ap viv an fanmi. Mwen gen yon sèl pitit. Nou tounen, e ou sot wè Woodna k ap prezante tèt li, Woodna Vernet, timoun Dorval, e m pa t konn si Woodna te soti Dorval, e Dorval ki pa twò lwen avèk vil Ansagalè, e Dorval, si n kapab fè yon ti pale de Dorval nan moman an, nou konnen gen yon pwojè ki soti Dorval ki bay zile a ti gout dlo, e m panse se vrèman enpòtan e sa moun Dorval ap fè. Woodna, e ou se yon make-up artist, pa vre? Bien sûr. Make-up artist, e kòman w te fè evolye nan domèn sa a? Donk, nou jis renmen l. Lè nou renmen l, nou bay tout tan nou avèk sa nou renmen an. Epi, n nan bay tout tan nou avè l, nou vin aprann tèt nou li. Ok. Donk, pou byen di ke nou pa gen pèsòn ki coach nou nan makeup, nan kole cheve. Nou se coach tèt nou. Nou pa gen moun ki te coache nou nan sa. Donk, se yon aktivite ke mwen renmen, se yon bagay ke mwen renmen. Mwen jis bay tan m avè l, epi, vwala, m sòti yon atis makeup. Ok, e m wè sou paj Facebook ou mete Maladora. E kòm, kote non sa sòti? Paske dènyèman m wè w t ap plenyen, m pa konn si se yon verite, e gen yon moun ki voye yon kòb sou non Maladora, ou pa ka pran. E kote non sa sòti? Ben, non sa se paske lè m te, alò nan jèn aj mwen, m te toujou reve fè yon pitit fi avan. Men pitit fi sa ke m te reve fè avan, m te toujou di ke l ap rele Maladora. Donk, lè m vin wè se yon ti gason m fè, donk m tèlman renmen non an, m jis pote l. Epi se tou. E apa de makeup artist, ki lòt bagay ou fè nan vi w? Mwen se yon fanm dafè. Yon fanm dafè. Yeah. M fè afè, m fè biznis. Quand il s'agit de business, w ap wè Woodna la. Toujou. Sa vle di, Wood Hair Makeup se yon pastan, men pi gwo bagay la se Pi gwo bagay la se fanm dafè. Se lafè. Wi, se lafè. E ou eksele anpil nan domèn nan? Wi, wi. Vrèman byen. Èske ou gen yon biznis ki la pou sa nan domèn nan oubyen ou gen yon antrepriz kèlkonk? M gen yon antrepriz ki bò mache a, ki se Cœur des Amis, société anonyme. Donk, se biznis mwen avèk mari m, nou fonksyone ladan l ansanm. Ok. Se yon biznis pwodui alimantè. Yeah. E m te wè w t ap fè pwomosyon pou yon epis, se Wood Epis, e se toujou nan menm domèn afè lan ke ou vin avèk sa. Epis sa, fò w ti pale nou de li, e kòman l prepare, paske gen moun k ap gade show a la ki ta renmen itilize epis ou a. Wi, bon, m pa ka di moun yo egzakteman kòman epis lan prepare. M ap di moun yo, de preferans, jwenn avè m pou achte epis pa w. Ok? M pa ka jis ba w resèt la, ou konprann? M pa ka ba w resèt kòman mwen menm prepare epis mwen. Paske se biznis w ap fè. Biznis m ap fè. Yes, se biznis m ap fè. Epis li toujou disponib. Nenpòt lè, nenpòt kote ou ye, gen sèvis de livrezon pou epis lan. Nenpòt kote ou ye, ou ka toujou tcheke Wood epi epis ou ap vin jwenn. E Woodna, kòman Woodna wè tèt li nan 10 an, nan 5 an? Jan m wè tèt mwen an, li ekstrèm. Paske nan 5 an, mwen wè m se yon moun ki gen yon pakèt antrepriz sou zile a, k ap bay yon pakèt jèn travay. Yes. M wè m se yon, anfen, kòm m pa wè m sou okenn plan politik, m pa wè m sou lòt plan ke lafè. Se jis sa, se nan 5 an, m vize pou m wè vrèman e pou nou redwi to chomaj lan ki Ansagalè, donk pou nou pa di Lagonav. Donk nan 5 an, se sa m swete pou m se yon gran fanm, gran fanm dafè. E konbyen tan eksperyans ou genyen nan afè a? 2017 a 2021. Sa di ou gen sanse gen 4 an ladan l, 4 an nan domèn nan. Ou gentan fè anpil kòb tou? Nou pa di nou fè anpil kòb, men nou gen eksperyans. N ap pran poz, n ap tounen aprè. E pandan nou pral poze Woodna kèk kesyon nan vi pèsonèl li, n ap tounen. Nou tounen aprè poz la, e kite m raple w ke Castor Show se yon show ki la pou fè pwomosyon pou zile a nan tout domèn. Ou se medsen, ou se avoka, vodouyizan, kretyen, nenpòt sa ou fè ki de pozitif sou zile a, ou ka pase nan Castor Show. Show sa li patwone pa Wood Hair Makeup. Si imaj ki rive lakay ou a, se gras avèk Wood Hair Makeup. Ou ka wè vizaj la byen bèl, e Wood la byen bèl, enben se Wood Hair Makeup ki jere sa nan vizaj ou. E nou ap salye Esperando Fleurine, e se yon sponsor ke nou gen ki toujou avèk nou, toujou sipòte nou, e nan tout sa n ap fè sou zile a. Woodna, e nou pral poze w kèk kesyon la ki pa tèlman difisil, men se kesyon de woutin ke nou genyen nan show a. E nan domèn politik, nan domèn politik, e kòm ou te di ou pa wè tèt ou nan yon pòs politik, ann gade. E si nan eleksyon ki pral vini la, nan bilten elektoral, ou ta jwenn pou majistra Enso, Isaac Louverture, J'espère, Constant, Dam Laguerre, Enjenyè Bellange, kiyès ou t ap chwazi? J'espère Isaac. Poukisa J'espère? Paske l sot Dorval? Non, non, pa paske l sot Dorval, li te ka sot Dorval, m pa chwazi l. Donk, se yon jèn ou wè k ap ede lòt jèn, kòmsi k ap ede Lagonav. Si w fè chwa de J'espère Isaac, m panse nou ka gon lòt Lagonav nan 5 an. Ok. E toujou nan politik e pou depite, si w ta jwenn moun sa yo, e Cénès Ferrand, Micaleb Pierre, Begensteus, e Rebens Edouard, kiyès ou t ap chwazi? Okan. Poukisa? Paske non, jis paske non. Ou pa retwouve w nan moun yo? Non, pa vrèman. Ok. Gon pwojè e pou rann Lagonav endepandan de tèt li, pou vin Lagonav otonòm, si tout fwa Lagonav ta endepandan, e ou menm ki ta premye prezidant pou zile a, ki premye bagay ou t ap fè? Premye bagay oubyen youn nan sa m t ap fè yo? Premye sa w t ap fè. Premye sa m t ap fè se alimante tout vil la avèk elektrisite. Ok. Pa egzanp, si aprè elektrisite, kisa w t ap ajoute ankò? M t ap tyen aske gen yon tranch wout ki rantre nan tout, prèske relye nan tout, prèske Lagonav, m pa di Ansagalè sèlman. Ok. E sa vle di, kòm premye prezidant, ou wè wout, elektrisite. De mwayen sa yo ki pou pèmèt ke zile a li devlope. Wi. Ann gade nan vi pèsonèl ou, vi pèsonèl ou, kòman vi pèsonèl ou ye? Pa egzanp, e ki objektif ou nan lavi? Donk, m vize l kòmsi se yon sèl branch. Alò, m mete l sou yon sèl branch, se rive avèk lafè a. Ok. Se sa. Ki pi bèl moman oubyen eksperyans ou fè nan vi w? Pi bèl moman, eksperyans, se m gen yon pitit gason, yon bèl pitit gason. Ok. Ki pi gwo desepsyon ke w pran nan vi w? M poko janm pran desepsyon nan vi m. Jamè? Jamè. Oh, anben w se yon bon moun. Non, paske m pa annafè ansanm avèk moun m konnen k ka ban m desepsyon. M toujou avèk la tête haute. Ok. M pa pran desepsyon. Kiyès ki modèl ou? Mwen menm. Èske w pran sa k pa pou ou deja? Non. Menm lè w te piti, ou pa t konn leve kouvèp la? Non. Konbyen fwa ou bay manti nan vi w? Lè Pou pase pou pi bon, pa egzanp? Non, m pa bay manti pou m pase pou pi bon. Ok. M pa fè sa. Men w bay manti? Wi, kanmenm. Ah. Ok. E ki pi gwo fobi w? Kisa k fè w pi pè nan vi w? Depi w wè l, ou santi w prèske mò. Krab zarenyen. Ah, si m te wè youn la, m te mete l la. Non, m pè l vrèman, krab zarenyen. E kisa ki pastan w? E pastan m se, èske m oblije di li? Ah wi. Wi. M pa vrèman p ap ka di li. Ah wè. M gentan konprann sa w vle di. Ok. E kafe ou chokola? Okan. Ah, ou pa renmen ni kafe ni chokola? Non. Ou pa konn bwè yo menm? Non, jis pa renmen. Ok. Kisa w pi renmen kay yon gason? Kisa w pi renmen? Kisa m pi renmen nan kay li? Kay yon gason. Jan l pran swen m. Nan sa, w ap pale de mari w sèlman? Bon, e mari w sèlman ou renmen? Non, m pa renmen mari m sèlman, sa se klè. Men m pa ka di ke m pral renmen bagay kay tout lòt moun yo. M jis renmen jan l pran swen m. Se sa. Si w pa ka pran swen m, m pa ka renmen w konsa vrèman. Gason nwa ou grimo? Gason nwè. Nwè. Gason nwè. E ou te di w ap viv an fanmi, sa w fè? Ou marye oubyen w plase? M pa ladan yo, m marye. Ok. E ou di w gen yon pitit gason e ou renmen l menm jan w renmen tèt ou. Vwala. Ok. E lè premye fwa mari w te ap koutize w, kòman w te santi w? Fò ti pataje eksperyans sa ansanm avè m. Kòman m te santi m? Èske m sonje? Sa fè lontan. Oh, ou pa ka pa vle di m, ou pa ka bliye. Sa fè tèlman lontan. Ou pa ka bliye. Ou p ap bliye. Oh, kòman m te santi m? Ah! Bon, li pa t etranj paske li pa t premye moun ki t ap koutize m. m pa t santi kòmsi yon bagay ki te etranj, se toujou menm sa m di m, lòt di m, lòt di m, se toujou menm bagay la. Non, men li menm, pèsonèlman, li menm, ki efè l te fè sou ou? Ki efè? Ki efè? Bon. Li pral gade show a la. Sa, jan w ap pale a la, li pa t fè okenn efè sou ou? Ben wi, li te fè efè, piske jodi a li genyen m. Se sur ke li te fè yon efè. Men m pa, li parèy, kwa. E pa fòt mwen non, zanmi m. M konnen fò m poze kesyon an, e pa fòt mwen. Ou pa regle sa avèk madanm ou. Ki koulè prefere w? Ok, m pa gen koulè prefere. Oh. Non. Jan m wè fi yo renmen koulè, bagay. Non, sa m diferan, m pa gen okenn koulè prefere. Èske w renmen tande mizik? Bokou. Ki stil mizik ou renmen tande? Tout tip de mizik. Oh, a ou son toutis nan tout bagay. Yes, paske avan m te E avan ke m te madam, m te dansez. M sonje ou te konn ap danse nan sèn nan wi. M te konn danse tout tip de mizik. Ok. Yeah. E nan domèn makeup artist lan, èske ou gen yon studio oubyen ou fè l a domisil? Sa an kou, wi. Byento n ap inogire yon studio sou Zile. Ok. N ap pran yon ti poz, n ap tounen aprè. Ok, nou prè? Nou tounen aprè poz la, w ap swiv Castor Show, emisyon ki la pou fè pwomosyon pou zile a. E Castor Show, li la pou ede zile a gen yon lòt imaj. Yon seri de imaj nou te konn genyen lontan, nou deside chanje sa. Avèk Castor Show, atravè de sa n ap fè a, fè lemonn kapab wè Lagonav sou yon nouvo zye. E nou gen avèk nou Woodna, e Wood M Makeup, li se yon fanm dafè ki avèk Woodna, e nan domèn Wood e makeup artist, e èske ou ka fon ti esplike nou e les b.a.-ba e du métier? Li ap toujou enposib pou m eksplike w les b.a.-ba. Men ou ka ba nou yon ti, paske gen moun ki ap gade la, ki ta renmen gen yon ti nosyon la. Se di pou m reponn dirèkteman a kesyon an, Wood bay fòmasyon an makiyaj. Sètadi, m pa ka di egzakteman men kòman w pase, men kòman w pase, men kòman w pase. Non, m vrèman pa ka di sa paske se biznis. Ok? Nou rete ouvèt pou tout moun ki vle vini pran fòmasyon an makiyaj, paske nou bay fòmasyon. Nou pa ka di w dirèkteman, kòmsi nou pa ka fè yon seminè la. Nou pa ka fè sa. Ok, e nan Wood Hair Makeup nou wè cheve. E sa w fè avèk cheve yo? Nou vann cheve, nou enstale cheve. Sètadi, pandan nou vann ou an, nou tou fè aplikasyon an pou ou. Ok. Sa vle di, e ou se sèl moun sou zile a ki bay sèvis sa oubyen? Non, m pa ka di m se sèl moun. Men m se, si gen plizyè moun, m se youn oubyen m se premyè la. Ou kwè nan tèt ou anpil. Wi, se sur. E kliyan yo temwanye sa. Ou menm k ap gade la, ou bezwen fè vizaj la clean, menm jan m te fè pòs la e sou Facebook e maten an, m te di figi ki grizon yo, ou ka vin chelèn avèk Wood Hair Makeup. Lè m di grizon an, se pa moun ki lèd, non, moun ki ka gen ti tach nan vizaj li, enben Wood Hair Makeup kapab fè vizaj la clean. Nou ka wè jan vizaj Wood la ye la, li byen clean, byen bèl. Enben, lòt, pa gen lòt chwa ke Wood Hair Makeup. E Woodna, e nou rive nan fen show a, e kòman w santi e eksperyans ou fè la jodi a? Paske se premye fwa ou kanpe devan kamera, kòman w te santi w? Fò m di w, m pa t panse ke m ta pral alèz konsa. M pa t panse sa. Ou pa ka pa alèz, se sou plato Castor Show ou ye. E sisi an kòm lakay mwen. M pa t panse m ta pral alèz konsa, se si. M te santi kòmsi m te panse m ta pral swe, m ta pral yon ti jan, yon bagay konsa. Men m vrèman alèz e m swete refè eksperyans la. Pa gen pwoblèm, Castor Show toujou la, li kapab. E moun k ap gade w, gen fanatik ou ki pral gade w la, fon ti pale avèk yo, di yo yon bagay kèlkonk. Sa m ka di yo, m ap di mennaj mwen ke m renmen l anpil, anpil, anpil. Mwah! I love you. Mennaj ou di? Yeah, mennaj mwen, mari m, se, mwen m pa konnen l kòm mari m, mennaj mwen. Ah, ok, pa gen pwoblèm. Yeah, pa gen mari, pa gen mennaj, se jan w viv lan. M jis poze kesyon an. Yeah! Ok. Donk, mwen renmen w anpil cheri, epi m ap salye 34 Dex, m ap salye chak grenn kliyant Wood Makeup. Donk, pòt lan toujou ouvri. Si w vle vini, nou toujou disponib pou ou vini, vin pran sèvis lakay nou. Ou ka wè jan nou klere, remake jan nou bèl. Vini, n ap tann ou. N ap salye chak moun ki pral gade show sa. E sesi, pa bliye pataje. E ou se premye sponsor e Castor Show e ou nan show a la, ou gen chans patisipe nan show sa. Ki swè ou pou show a, kòm kote ou ta swete show a rive? Swè m pou show a li vrèman gran. Mwen swete pou Castor Show gen yon sal pou l resevwa tout patisipan yo, m pa di ke tout kòman envite yo. Ok, m swete ke yo gen yon sal, kòm si yon jaden. E mwen pwomèt ou, m pwomèt ou m ap mete de men m nan pat lan pou m reyisi nan sa m ap fè a. Se sa m swete. Donk m swete menm jan y ap gade SPK, menm jan y ap gade Ticket Magazine, menm jan yon pakèt lòt, m swete Castor Show, donk li mondyal, li pa sèlman son bagay lokal. M swete Castor Show mondyal. Donk pran entènèt la nèt, se sa m swete. Nou remèsye w e tout kameramann yo la yo remèsye w. E nan de twa mo, e ki dènye sa w ap ajoute nan show a la jodi a? Dènye sa m ap ajoute se remèsye w dabò. E remèsye chak moun ki t ap fè manèv teknik yo. Remèsye yo e m remèsye w tou pou pasyans ou. Non, m pasyan anpil. M pasyan anpil. Ya, paske m santi w ap rive wi, paske w gen pasyans. Ya, m santi sa. Donk, mwen swete w kouraj e kenbe la bòn kontinite epi travay la pa fasil, jan w konnen l lan. N ap met men ansanm pou nou fè l grandi. Ok, e ou t ap swiv Castor Show, epizòd 15, nou te gen avèk nou Woodna, e ki se Wood Hair Makeup, PDG Wood Hair Makeup, ki se yon fanm dafè. E kite m raple w kòman ou kapab gade Castor Show. Ale sou Facebook, tape MMS, epi like, abòne, pataje. Ale sou YouTube, tape Castor Show, like, abòne, pataje. Nou remèsye Wood Hair Makeup, nou remèsye Esperando Flerine. Jodi a, nou gen 2 moun nan staff teknik lan, e Bonaparte Maurice ki dèyè kamera 1 an, e Hubert Loeb ki dèyè kamera 2 a. E se moun sa, epi mwen menm ki nan mikwo prensipal la, k ap fè prezantasyon an. Jodi a la, nou santi n kontan pou n te lakay Woodna, pou n te fè yon ti pale ansanm avèk li. Woodna, nou pral ale, e n ap pran randevou yon lòt lè. Wi, yon lòt lè. Kontan wè w. Bonswa. Dakò, bonswa. Bonswa tout moun.